risque de venger votre cher amour, mais souviens-toi que la pénitence, la douleur, la souffrance restera pour vous. L'amour vous poussant à exercer des représailles contre la pression de la violence. Mais pour y arriver, vous devez avoir de la force, le courage et l'humilité de découvrir le véritable amour. Il m'a violée sur votre écran. E jiskaprezan m poko kapab konte. Chè Senyè kenbe men m, kenbe men m e. Ou menm m ap pre. Papa! Papa! Hey! Papa m sot pase yon jounen la. Sa mwen sispèk konsa papa? M pa gen anyen, m pa gen anyen. Oh papa, m sot pase yon jounen la, kòm pou jounen an poko fini. Jounen an m pa kòmanse jodi a. Ban m bwè ti gout nan sa w ap bwè a non papa, paske Wi, alò, alò, alò w te leve ou w al panpannen kò w nan djòb w la, ou pa menm fè anyen pou mwen. Ah, ban m bwè ti gout M pa kapab. Papa! M pa, sa se yon bagay chè wi. Sa se menm nèg lòm tout twal yo ki te fè l pou mwen wi. Papa, M pap kapab m di w. Papa, ban m. M pap kapab m di w. Enben w ap batay avèk m. W ap deplimen mwen plim pa plim. Wi men papa, sa yo pa vle ban m bwè ti Mwen m di w non. Bon m tèlman fatige, kite m bwè bagay la. Ban m afè m. Oh, papa sa t ap bwè la? Ey granmoun avan map pale sa w tap bwè la papa? Ala ou pa tou kite m anndan kay la, granm maten an ou rele wi, ou di m konsa ou al travay, men menm yon ti so dlo kote w pa fè kite m. Papa e sak fè w tap bwè klowòks la papa? M ta E pou lonje l ban mwen pou m bwè? M ta ba l bwa chat mwen menm. Oh papa sa w ta pa fè bwa chat? M ta ba l bwa chat. Papa yon sèl maten m fè m pa fè manje pou bon m menm rive nan travay la anreta men yo revoke m papa. Enben kounye a wap pi alèz wap wè m kote m pral jwenn kòb. Ala ou wè sa w fè a bon tou, ou pran m soti andeyò, kounye a vin mete m anndan kay la tankou timoun ki atake ou. Woo! 2G Beats. Hey, hey, hey. Hey. Hey, cheri, gaz m ap boule. Talè, mesye. Talè, mesye, pran ti tan mwen. Bout dat w ap chache la, w ap di m pran ti tan, e sa m. Ou pa bezwen klaksone non, mesye. Bon, bon menm la avè w. Peye m, cheri, peye m, peye m, peye m, m prese. Talè, chofè, m pa met kòb sa yo. M si se nan pòch mwen m mete e m. Pou dat ou parèt la ou mete m kanpe bon mwen m ap pèdi Si m pa t gen kòb m pa t ap pran taksi se paske m konnen m gen kòb ki fè m pran taksi. Enben degaje w peye non, degaje w peye non. Ann ale cheri, ann ale, ann ale, ann ale. Talè. Yo, men pou n ale wi men. Fò w fè m pa fè l ale avè m. Tande misye men. Se yo, pa chanje fò nou kase, fò nou kase pwogram nan wi. Tande non men, yo. Gade, gade chofè taksi k ap goumen ak yon ti dam mesye. Yo, se li rekonèt li wi menn. Talè, talè m ap vini. Sa w fè la men? Nou pa nan pwogram epi w ap mete m kanpe w pral kot ti dam. Non men, men, li gen dwa pa gen kòb nan men l menn. Kòm, e pa li gen dwa pa gen kòb nan men l. N a gentan ale menn. Si n pa gentan ale jodi a, n a gentan ale. Yo, m al lakay mwen papa, m al lakay mwen. Yo, enben m a pase tcheke w. Ou a pase tcheke? Si m gentan. Gade misye mesye, ou gaye m wi. Ah monchè. Men papa w anraje papa! Pou pran klowòks w ap pran papa? Kòman m pa bwè l la? Ou wè sa w fè a bon tou? Men papa, m di w konsa lè m vini m ap fè manje a pou sa. Alò ban m afè m, ban m afè m ka bwè l. Ou bezwen bwè, ou bezwen bwè klowòks? Non mwen. Enben papa mwen menm m pral bwè l pou ou. Mwen menm ki pou bwè l. Mwen menm m ap bwè l. Pa gen pwoblèm non. Ou bezwen viv pou kont ou, m ap bwè afè m pou kò m. Non, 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 non. Kite m bwè l. Non. Paske w pa ka mechan konsa. Mwen ki pou bwè l. Ou ki pou bwè l? Wi. Epi granmoun pa fè m bagay konsa tande. Ah enben w ap deplimen mwen. Se pa mwen k papa w ankò. Bon si w pat papa m granmoun e mwen k konn jan m tap nève sou w la wi. Enben kounya la w soti pou deplimen mwen plim pa plim jiska la dènye plim ki andedan kay la. Ban m rele Djeko m bay Djeko koze a. Kounya sa Djeko la pral fè? M al nan chanm mwen. M ap bay Djeko nouvèl la pou ou. Enben ban m bagay la non. Depaske w la. Ban mwen l. Mache ann ale. Pase. Ban m bagay la. Mache ann ale. M pap soti. M pap. Granmoun nou nan fè manje a vini. M pap soti. Mwen menm kite m andedan. Vin ale pou m al fè manje a ba ou granmoun. Ou pral deplimen mwen. Ou pral deplimen mwen. Talè, talè, m ap gade. Ou kwè l pa ta nan bous sa, Jezi? M pa wè l non. Anben m ap oblije pran valiz la, m ap oblije pran valiz la. Oh non, non, chofè, oh mezanmi, kòman pou pran valiz mwen? Valiz mwen an vo ti 100 goud m t ap ba ou a. Bon ou fè m kanpe la, ou pa vle peye m kounya ou ap fè m peye. Enben, se poutan mwen m jis pa wè kòb la, m chache l m pa wè l. Anben, m ap oblije pran valiz la m ale, m pa ka ret kanpe la ankò, m ap pèdi twòp tan. Èt, mesye, sa pa pase pran sa. M sonje m pran kòb la. Non, non, oh, mezanmi, chofè, oh, pa fè sa, ou pa ka pran kòb la, ou pa ka pran valiz mwen pou ti kòb sa a, non. Wo, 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 bonswa. Bonswa, mesye. Demwazèl sa m vin depoze la, kounya pou l peye m, li pa vle peye m. M pa t ap fè espre pran taksi si m pa gen kòb. M jis gen kòb la, m pa konn sa k pase. Ebyen bon, ou gen kòb la, ou pa jwenn li pou ban mwen. Pou ki kote l la? L ap ban m 150 goud pou m. Kòman 150 goud la? E pa pou 100 goud ou te pote m sa e a krèk sa rive wi. E tout reta ou fè m fè la, e tout reta ou m fè la. Ok, ok, m ap peye l, m ap peye l. Ok, mèsi baba. E bon, ann pran sa la. E san dout se nan lekòl sa w prale? Ya, e la m ap antre wi, m pral nan kou. Bon, mèsi anpil wi, m pa vle w panse se yon abitid. Se jis ke m gen kòb la sou mwen, men m jis rive m pa wè l, m pa konn sa k pase. Ok, m konprann ou. Sa pa anyen. Ok. Ebyen ok. E non w se kijan? Ou pa bezwen rive jiske la. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Kèt mesye pou m al kwaze avèk jeran sa ankò. Jan jeran sa frekan. Ban m fè yon rele Dayou sou mwen. M pap jwenn li. Waw yo pa ka konekte bay misye non. Oh oh ban m retounen rele l ankò. Yo pa ka konekte m avè l. Kanmenm m ap frape pou mwen. M ap frape, li pa vin ouvri. M pa konn. Ou menm ankò? Sa k genyen? Bon kounya pou wont m konnen m fè bòy sa ou flank zengwen nou bòy sa ankò. Kay sa, kay pa w? M pa bezwen konnen non. Gad yon koze. E travay mwen m ap fè. Ban m pase ti. Kote w prale an? Kote w prale an? Ou pa vin antre. M pa lage l non. M ap rele bòs Erik pou ou wi. Ban m pase ti nèg. Pa zengwen nou nan lakou a. M bon konn ki siwo k gen nan lakou sa. M konn ki siwo k gen. Ranje sak ou, ranje sak ou. Kèt, m pa konn sa pou m fè nan ka sa ankò non men. Rele Daens ou pa ka jwenn li. Ou vin kay li, s on pwoblèm pou w antre. Waw! Quelle difficulté hein! Antouka, mwen menm avè l, kraze kite sa lontan. M pa nan radòt avèk misye. Misye frekan twòp. Demwazèl sa, kou sa gen pap fini jodi a. Oh, demwazèl. Oh, jeune homme. Ok, m konnen w ap pran l mal, men m dezole paske m konnen ke w pa gen kòb taksi, m jis rete tann ou pou m ka ba w kòb la. Hop, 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 hop. Talè. Pa di m ke pandan tout tan sa m anndan an, ou rete kanpe la ap tann mwen, si m fè 4 è de tan anndan an, ou fè 4 è de tan ap tann mwen la tou? Erè lan se nan mwen l soti, m te sipoze ba w kòb pou w te ka monte lakay ou, piske m pa t fè l, m oblije tann ou pou m ba w kòb la pou w monte beb. Pa di m se pou ti kòb ou te ban m maten an ki fè w konprann ke w ap fè tout sa w ap fè yo la a non. Oh non! Pa panse l konsa. M pa konn. M te jis kanpe pou m ka ba w kòb taksi a pou w al lakay ou. Non, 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 non mèsi mesye. Ok, se te yon erè maten an ki pase, m pa t gen kòb pou m te peye, ou peye l pou mwen, mèsi. Men kounye a m ka al apye. Men, si w pral apye, m ka akonpanye w. Si w te vle, mesye, wout la pa pou mwen, non. Sa w vle fè? Wout la pa pou mwen, non. Ouff, se pa bèl jounen. Kounya, w ap fè isi? Wi, se la m ap fè, wi. Mwen m ap fè isi. Sa w panse si kòmsi w ta ban m nimewo telefòn ou e nou ta rete an kontak plis? Kòman nou ye konsa nou menm jèn gason sa yo? Sa vle di, pa di m se pou menm afè kòb sa ankò ki fè w bezwen nimewo m lan ankò non. Kòman nou ye konsa nou menm fanm ayisyèn? Sa vle di depi yon gason mande nou nimewo nou, nou pa gen lòt entansyon se pou l al koze. Se pa vre? Sa l ye ankò? Bon, si tout Ayisyen, Ayisyèn te ka ini yo, yo te pataje nimewo, yo t ap fè dyalòg, ou pa panse peyi a t ap pi bon? Ya, m konprann sa w di a, men fò pa bliye tou ke majorite nan jèn gason nou, nou menm Ayisyen menm, depi nou pran nimewo yon jèn fi, prèske se koze sèlman wi. Bon, mwen menm, ou kab fè m konfyans, paske m se yon moun ki fiyanse, m pa pran nimewo nan entansyon ke m pral koze avè w. Dakò? Bon, enben ok, ou ta gentan di m sa depi talè a. Ban mwen non. Ah bon, ok. M tou anrejistre non an. Bon, ok. Kimi? Mwen menm ki ba w non sa wi. Wi. Waw, li renmen w anpil paske non sa bèl. Mèsi. E m espere wè w ankò, Kimi. M panse, wi, n ap gen okazyon pou n rewè ankò. Ok, m swete w pase yon bòn fen jounen. Ebyen ok, ou menm tou. Dakò cheri. Ok. Wè, mwen m pa kache di w. Wè, wè chak jou l vin la, vin deranje m nan afè m, vin frape yon pòtal. Wè, wè m mande Bondye m pa fè sa. Wè jou l fout zengwen li la, e pa sèl sa m ap fè. Se pa sèl sa m ap fè. Wè m ap, ok, bon m p ap pale. E pa sèlman sa m ap fè. Tout lajounen jounen vin la frape yon pòtal. E doudoun, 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 doudoun. E pa fòt yo non, nan tiraj yo ete yo pa gen pòtal lakay yo. Pachèch. Mwen patwon mwen pa ka nan bagay sa yo. Pachèch. Mwen mwen patwon. Sa k genyen menm? Tande tout bri sa yo nan lakou a la. Eh pa yon sèten de kòman non e m bliye non l. M te vin mande la pou Dayens. Pou rezon sa ou oblije ap fè tout bri sa yo la menm? E bon patwon paske moun Dayens yo pa gen prensip menm. Kèt. Li gen de seri de manman pil sou pil. Sa k manman pil sou pil la? M pa konnen yo non. E yo met sans louk. Tèt kò sa vin mande pou Dayens. Pachèch. M di w sa deja. Nenpòt moun ki vin mande la, se swa rejwenn mwen oubyen rejwenn Dayens paske se biznis nou gen la a. Men lè moun nan vin la, e pa nan biznis lan l vini non. E pa nan biznis lan l vini. Kote l vini? Li vin kot Dayens lan. Oh, sa misye gen l ap site non konsa? Oh. Ou pa la m ap pale? Men li salye l pa salye. Li sòti, li vini kòmsi se yon mafya parèy ou pa wè. Ey, Pachèch, gade, pa fè frekan avè m tande. Ou konnen mwen menm, kote w te soti a, wout la pa bouche, m ka tounen mete w la ankò. Fè respè w avè m tande. Se pa paske se malere m ye a non, patwon. Antouka, mesye, antann nou. Paske nou de a, nou de a la, m konsidere nou, nou tou de kòm pitit mwen. Men si gen bagay ki pa mache, m ap prefere voye w ale epi pou m chèche yon lòt moun met la. Ah! Ok? Fò w pale misye. Dayens, m fin pale, antann nou, jere nèg la. Met misye chita pou pale. Fin pale avè nou. Patwon! Yeah! Après la mort, c'est le néant. Atann ou mouri pou m di w te gran. Ba w respè a pandan w vivan. Kendy Face! Chetty, Chetty, Chetty. Fancy music. Se vre peyi m chaje atis, men pa gen ankadreman. Y ap pede jwe pwogram gratis, men pa gon bon paleman. Ki pou pale nan koze jèn yo, y ap brase nou kalmeman.